Bon mardi à tout le monde ki pral gade e tande videyo sa. Mwen pote yon ti videyo pou nou. Ankò yon fwa, se pa premyè fwa m ap fè li. Men kòm nou konnen, Brezil an jeneral, se kòm sa. Yon mache nan plen centre-ville de Maringá, se yon aktivite yo fè, bon, gen yon orè 2 jou pa semèn, samdi e mèkredi, men dèfwa yo fè li, ase souvan yo fè l 3, 4 jou nan semèn nan. Mwen pa vin di w mwen menm pèsonèlman, se Brezil k ap mennen. Mwen pa tèlman renmen slogan sa a. Men mwen menm, mwen vin di w, konparativman a kote ke mwen t ap viv la, ki se peyi Kanada, konparativman a sistèm peyi oksidanto yo, mwen kapab di w Brezil gen yon kalite de vi. Mwen menm, mwen kapab di w ke pwodui, tout sa n ap gade la yo, de bagay ke nou te konn manje an Ayiti, gade n ap gade zaboka, joumou, bannann, kalalou, mango, tout e ti bagay ke ou te konn manje an Ayiti, depi ou pati, ou pa janm jwenn yo, ou pa janm wè yo nan mache, nan makèt, Etazini, Kanada, Lafrans, eben, mwen vin di w ke Brezil li menm, li genyen tout. Ok? Espas sa, se yon espas ke yo òganize, yo, pou katye sa, byen antandi, paske chak katye nan vil Maringá oubyen chak katye nan vil yo o Brezil, yo toujou fè jan de aktivite sa yo. Kote moun k ap plante yo vin avèk de pwodui fre, moun ki gen boutik, moun ki genyen sipèmache yo, tout moun, moun ki gen restoran yo, yo vini sou plas sa. Gade sa, gwayav nou t ap gade la. Yo vini avèk pwodui yo, epi ou menm, ou gen posiblite pou vin achte pwodui. E sa tou fè w yon sòt de aktivite tou avèk fanmi w, paske gen restoran ki la, gen restoran yo vin avèk chèz, moun ki chita an fanmi, zanmi k ap bay blag. Se tou sa yo mwen vin di w mwen menm. Mwen pa vin di w Brezil k ap mennen, men mwen vin di w Brezil gen yon kalite de vi, gade kantite gwayav, en? Gwayav nou konnen sa fè lontan. Gwayav nou konnen gen siwèl, en? Siwèl. Mesye a di nou ka manje kantite siwèl nou vle. Menm si nou p ap achte. Fè ke finalman nou te achte.